t prete atansyon, e depi okòmansman, e nou te pale de, e toujou sou menm kesyon 45 number one nan. Pou le moman, nou konnen ke gen yon defayans enòm an se ki a trè a rap kreyòl isi a Jakmèl. Donk tout moun wè l, laprès wè l, e menm nou menm tou kòm atis nou wè l. Donk pou n tounen sou 45 lan, 1, èske 45 number one se rap ke li ta pral fè sèlman, byen ke talè ou te di ke skandal piblik li menm li la pou tout tandans, ok, li pa gon tandans fiks, sètadi ke yo pa bòne, ok, men kounya la, e piske nou te pale de non sèlman fè kontinwite oubyen remonte kesyon 45 Soldiers lan, oubyen 45 Soldiers, kounya la, kisa ke nou genyen nan dyakout nou, e bon, nou kapab di sou menm kesyon rap kreyòl la, èske n ap manyen rap kreyòl la plis pandan ke n ap varye bagay yo, oubyen èske n ap fè yon gwoup konsa, bon, ou parèt nan konpa ou jwenn skandal, ou parèt nan rap, ou jwenn, ou parèt nan patchanga, bagay sa yo, salsa, etsetera. Ou pa di rabòday non. Rabòday, bon, ou konprann? Donk kounya la, èske se konsa ke l ap ye? Paske tout moun wè l, e kote ke, e kote 45 number one, e kote 45 Soldiers, eskize, epi Hatman Rap, nou wè gon defayans nan kesyon rap kreyòl, nou wè gen gwoup se, anpil atis se solo ke yo fè, donk tout moun wè l, e vin pa gon inyon vrèman, e bò kote gwoup yo pou yo di bon ke nou pral fè yon albòm, oubyen nou pral sòti kèlke mizik, donk tout moun wè l. Donk kounya la, m ta renmen nou reponn a kesyon sa. Mwen, èske skandal piblik non sèlman l ap nan kanaval chak ane, epi èske skandal piblik ap aksantye l plis sou kesyon rap kreyòl oubyen? Ok, Sidès la ankò, Jody, nou deja, e nou remèsye w ankò pou kesyon an. Jan m ap eseye repete l, wi, nou konsyan de defayans ki genyen, depravasyon ki genyen nan nivo mizik Ayiti, pou m pa di Jakmèl se pi rèd, paske nou konnen nou gen yon bann, nou menm kote nou pozisyone jeyografikman pa rapò a peyi a, nou sibi anpil. Donk, se rezon sa menm ki fè nou di ok, n ap kreye yon bagay, e nou dwe kreye yon bagay ki fò, paske plis moman difisil, se plis li dwe jwenn de moun ki pran de inisyativ difisil tou nan je moun, men avèk detèminasyon, avèk anpil kouraj, san relach. Wi, pa gen sponsò. Wi, pa gen vrèman ankadreman, m ka rele l konsa an gwo. Men sa pa yon rezon tou pou ke nou menm, antanke moun ki k ap fè mizik, ki konn sa mizik reprezante, ta dekouraje. Jan nou te di l la, nou ouvè a tout tandans. Ou wè talè a m te di rabòday. Wi, nou ka fè rabòday. E nou gade gen lòt gwo gwoup ki fè konpa, ki fè rabòday. Pandan y ap fè albòm yo, k ap foure rabòday. Se yon mesaj ke gwoup la lanse pou l di ke li ouvè avèk tout tandans. E yon tandans pa labelize. Rabòday se yon tandans ki labelize paske depi moun di rabòday, li wè chawa pete, li wè betiz, se pa vre. Ou ka pran menm gwouv la, menm tandans la, ou pase mesaj pozitif anndan l. E se sa demach la ye. Nou ouvè avèk tout tandans depi l vo lapèn e depi nou estime ke nou alawotè pou n fè l byen, de fason pwofesyonèl, nou ouvè avè l. Pou m diskontinye w Tino, men sof ke gwoup sa yo wap di a, ke yo konnen pa egzanp si Klass fè yon albòm, m pran egzanp lan, oubyen bon ann pran nan zòn bò lakay nou, pa egzanp si m ta di Jouvenceau fè yon albòm, ok, Jouvenceau gen dwa mete yon rabòday, men tout moun konnen se yon gwoup konpa. Kounye a la, e vrè kesyon an, ou poko janm byen reponn li. Ki kote nou menm nou sitiye nou? Egzakteman, si map di Skandal, èske se yon gwoup rabòday ki fè rap? Ok, èske se yon gwoup rap ki chwazi fè yon albòm li mete rabòday ladan l? 45 Soldiers te gen yon tandans ke nou pat nou pat di l men nou konnen l. 45 Soldiers pat fè rap sèlman, e pat yon gwoup rap li te ye. Paske te gentan gen rap kreyòl. Nou te vini nou t ap fè pap kreyòl, pop, mizik popilè kreyòl. M pa konn si sa m di a fè sans. Ebyen skandal piblik nou vini avèk menm tandans la vle di si w ap la si w ap kategorize nou ka voye nou nan pap kreyòl, pop kreyòl. E pa rap kreyòl non. E pa trap kreyòl, e pa drill kreyòl. Sa ka rive nou fè trap kreyòl, nou fè drill kreyòl men si w ap vrèman kategorize nou se an pap kreyòl. Se mizik pop ke nou fè. Men pop kreyòl.